bay li. Ou pa yon bon pitit. Tande mi. Ou wè la, m pa vin pou m pale anpil avè w la. Kounye a, pandan m ap pase lòt bò a, ou wè ti do kay la, ti do kay anfas la. Nèg sa yo, m ap pale a nèg ki ret nan ti kay sa yo baz. Pa wè nèg yo mare goumen avè m? Kòman sa? An bon, m pral di w bagay pou mwen. Tann mwen la, tande. M ap vin pou m bagay la. Woy! M bliye telefòn mwen. M bliye telefòn mwen baz. Telefòn ou? Telefòn mwen m bliye monchè. Ou pa wè mwen? Non. An bon, ou pa wè telefòn nan men w? Wi m te gen telefòn monchè. Yo, ou pa ka ap mache pou w ap pèdi telefòn. Tande, tande, gon bagay m pral di w la. Gon bon lè, de nèg chita, de zanmi wi. Lè li parèt, yo bay lòt lanmen. Yo di Jerry bay. Kounye a yon bon lè. Nèg yo chita, li vin rakonte yo bagay. Dèske manman li te voye l. Li di l ap deplase, l ap kouri. Byen rapid, li bliye telefòn li. Pran yon lòt nèg la pri. Kòman sa li pran telefòn? Li sere telefòn li met nan pòch li menm. Nan pòch dwat li. Kounye a, si se ou menm sa w t ap fè? M t ap fout nèg sa yon slap monchè, m t ap fè l kite vòlè. Gade baz! M fè pi mal ke sa. M pa m kenbe. M soulve. M di ban m telefòn nan k nan pòch ou a pou m pa bat ou san rezon. Epi, pandan m di sa, m di ou pa ka zanmi m. W ap vòlè afè m, kenbe sa.